Nou tout gon zanmi oubyen nou gon kay, nou konnen depi n pase la, afè pou n pa retounen a yon kichòy nan vant nou an, e bliye sa. Vwala ke mwen menm, medam sa yo, mwen byen ansanm avèk yo. Kòm dabitid, se la m toujou pase vin lave vant mwen. Depi wè m pa santi m alèz, m santi vant lan, kòmsi ti trip ap bal ego trip. Epi, m toujou fè yon pase la, bay ti blag avè yo, epi depi manje a kuit, yo pa ka pa retire pou mwen. Hey, Edline chérie, kòman w ye? Kòman w ye? Nan kay la. Ah, mwen sou dife wi la. Ya, ya. Nou anfòm zanmi. Kòman vye kò a? Mezanmi, fanm sa mezanmi, ou toujou bèl, ou toujou klere. Ou konnen. Bon, ou sou kwizin mezanmi, pou fre, pou bèl, pou, e atansyon, atansyon wi, pou chalè dife a pa sal bèl ti rad sa ki sou a. Wi, wi. Ou konprann sa m ap di w la? Enben, pandan w sou dife a la, mwen m pral fè yon chita la. Enben, ok, ok. Paske ou konnen m pa, e nan zòn nan m ap pase la, ou konnen m pa ka pase nan zòn nan pou m pa pase wè w. Ok. E afè pa m ou ye. Dakò, dakò. Bon bagay! Nou konn prensip la deja, pa vre? Lè w rive kay moun nan w jwenn manje a sou dife a, ou chita, ou pale, ou bay blag avè l, mande pou tout moun, epi, konsa konsa, w ap fè lè. Oh, mezanmi pitit mwen, ki jan w ye menm? Enben, nou la, ou konnen. Aha, ok. N ap gade san pran. Ok, ok. Konn kòman lavi an ye, ou konnen m pa ka pa pase nan zòn nan la pou m pa fè yon rive wè w. Se yon bon moun ou ye, yon bon bagay ou ye. Ou konprann sa m ap di w la? Fèt atansyon, m di w pandan sou kwizin nan pou chalè dife a pa sal rad la. Ok, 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 ok. Ok. Tèt chaje. Kòman lòt moun yo ye? Yo anfòm wi. Ou pran nouvèl sè w? Wi. Ah, ok. Ou menm a sè w la, de bèl moun. Ok. Nou fè moun pale de nou anpil. Mèsi. Okontrè, m ta swete nou toujou kenbe jan n kenbe an. Ok. Ou konprann sa m ap di n nan, pou tout moun kapab toujou kontinye pale byen de nou. Nou trè sèviyab. Ok. Ou konprann? Nou pa chich. M renmen sa nan nou anpil. Yeah. Tout afè n se pou moun. Ok, ok. Wi. Ou konnen. Wi. Ah, tèt chaje. Enben, m chita la, wi. Wi, M fè yon chita la. Ou konprann? Enben, e lakay mwen m ye, kay pou mwen, m ka fè sa m vle. M chita la, m ap fè yon tann. Ok, ok, ok. Wi. Ee, amigo, m pa ka sipòte ankò. Enben, Edline, konnen m la yon bon tan, m genlè ap fè yon deplase, m prale wi. Ah, enben, ou te mèt ale, m byen kontan wè w wi, pitit. M kontan wè w. Kòman m mèt ale a? Sa w gen la? Edline, ou genlè pa tande sa m di w la? Non. 3 jou m gen depi m pa manje wi, Edline. Ou sou dife a la w ap fè yon manje, m wè dife w men wotè, dife w limen, epi m di w m prale w ap vin di m mèt ale, sa vle di m p ap manje mwen menm. E manje sa w fè a m p ap patisipe ladan l? Manje m ap fè pitit. Oh, men ou sou fou, dife w limen. Oh, non, e pa konsa. Oh. Bon, se pandan m ap defann dwa vant mwen deyò a, Bedja li menm ki se grand sè Edline nan vin parèt. La tou, m kòmanse ap aprann kèk bagay. M pa santi m byen non, kèt. Edline! Wi sè! Vin m pale w. Ay. Oh sis, kisa w gen la? M pa santi m byen cheri, al pran ti de mwen tande Edline. Oh, Edline zanmi. Pa pran tan non. Ok sè m sa bon. Ale. M ap fè sa. Kòman w ye la sè m? Bouyon te, ou pa janm bouyi l. Oh wi. Te poko bouyi toujou? Wi sè m, li bouyi. Wi pitit mwen yon te, ou pa tande yon te. Se pou mezanmi. Sa se manje. Pa grav wi pitit mwen. E se sa mezanmi. Aprè frap sa a, pou di m pa ta tou kite visye? W ap kite, te, te, kite, kite visye. W ap kite, te, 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 kite, kite visye.